batay pa m nan, se mete fòs lame a fòs polis la ansanm pou bay popilasyon an sèvis. Se pou sa jodi a, nan defile a, nou wè prezans lapolis ak lame, paske se de branch yon sèl zwazo. Yo chak gen enpòtans yo, paske konstitisyon peyi a rekonèt tou de fòs sa yo. Yonn dwe konplete lòt nan sèvis y ap bay pèp la. Lapolis la la pou pwoteje, sèvi ak bay popilasyon an sekirite. Lame egziste pou pwoteje nasyon an, pwoteje fwontyè peyi a, konbat. Medam e mesye, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Depan de lè ki lè ou pral gade videyo a, se ak menm plezi a, menm kè kontan, menm detèminasyon an nou antre lakay ou pou nou kontinye pataje enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Prezidan Repiblik la Jovenel Moïse finalman fè lame Dayiti a defile nan kad 18 novanm 2020 an. Anndan palè nasyonal, ebyen te gen gwo anbyans, ebyen prezidan Jovenel Moïse li menm li lanse lame e l fè lame a pase lame a lòd, ebyen pou lame a met fòs li ansanm avèk fòs polis la pou vin konbat ensekirite sa a li menm k ap vale teren bò ri pa bwa. Ebyen prezidan Jovenel Moïse li t ale pou pi lwen, li di lame Dayiti pa pou mete l anfas popilasyon. Lame Dayiti pa pou mete anfas lapolis la pou goumen kont lapolis antre yo. Ebyen lapolis la, fòs lame a la, se pou jere fwontyè, pou jere popilasyon an. Ebyen pou konbat ensekirite a, ebyen prezidan Jovenel Moïse ebyen l t ale pou pi lwen ki fè konnen ebyen fòs lame a avèk fòs lapolis la yo menm yo pral jwenn ansanm pou yo konbat ak ensekirite sa k ap vale tè a. Ebyen l t ale pou pi lwen pou l di se pa lin dè rezon ki fè ou wè jodi a 18 novanm polis yo reyini ansanm ak lame a ebyen y ap defile nan palè nasyonal. E fò m raple pou m di w prezidan repiblik la reveran Jovenel Moïse li reyalize yon si bèl diskou depi Jovenel Moïse li menm l ap fè diskou nan palè nasyonal se premye diskou m te ka di ki rive sou mwen paske Jovenel Moïse li menm li pale de anpil bagay. Ebyen nou pap kenbe w nan detay yo, nou pral envite w tande, nan fen videyo a n ap fè plis kòmantè, ebyen n ap mande w si w potko abòne avèk Info Plus se sèl mwayen, se sèl fason ou ka ede nou avanse, ebyen se al abòne avèk chanèl la, sonje pou w aktive ti klòch la pou w ka resevwa notifikasyon nou yo a chak fwa nou pibliye yon videyo. Si tout fwa w te fè sa deja, ebyen n ap di w mèsi paske yon bon kanal tankou nou menm ki la pou ba w enfòme w, ki pap voye moute, ki pap fè difamasyon, ki pap voye moute, ebyen si w abòne avèk nou, se yon gran mèsi, se yon reyèl plezi. Men nou pap kenbe w nan detay yo, ann al tande prezidan repiblik la, Jovenel Moïse nan diskou 18 novanm 2020. Pou tout moun, kèlkeswa nivo ekonomik ak sosyal yo, peye taks ak enpo yo pou Leta gen mwayen pou l sèvi tout moun, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa kote w rete, kèlkeswa kote w soti. Lè m ap mande pou tout moun peye taks ak enpo yo, pou sispann fè kontrebann, Lè m ap mande pou moun sispann fè espekilasyon sou dola, pou moun sispann fè sifaktirasyon, mwen pa gen kont ak pèsonn. Mwen vle tout moun konn sa. Men mwen gen kont ak move ajisman sa yo. Sans batay pa m nan, se pa mete moun nwa anfas moun po klè. Paske lame endijèn ki te fè batay Vètyè a te gen jeneral, ofisye ak sòlda nwa, tankou jeneral, ofisye ak sòlda milat tou. Sa vle di, tout ewo yo ki te pase a, yo tout te gen milat pami yo, te gen moun nwa pami yo. Yo tout te melanje ansanm pou goumen pou nou te ka viv nan kwen tè sa a nan diyite ak fyète. Sans batay pa m nan se pa mete pèp la anfas lapolis ni lapolis anfas pèp la. Se pa mete lame anfas lapolis ni lapolis anfas lame. Se pa mete lame anfas pèp la ni pèp la anfas lame. Sans batay pa m nan, se mete fòs lame a fòs polis la ansanm pou bay popilasyon an sèvis. Se pou sa jodi a, nan defile a, nou wè prezans lapolis ak lame, paske se de branch yon sèl zwazo. Yo chak gen enpòtans yo, paske konstitisyon peyi a rekonèt tou de fòs sa yo. Yonn dwe konplete lòt nan sèvis y ap bay pèp la. Lapolis la la pou pwoteje, sèvi ak bay popilasyon an sekirite. Lame egziste pou pwoteje nasyon an, pwoteje fwontyè peyi a, konbat teyoris, pote kole lè gen dezas natirèl nan konstwi wout, pon, ayewopò, baraj, irigasyon, elatriye. Kidonk, tou de fòs sa yo egziste pou sèvi nasyon an. Sans batay pa m nan, se pou enstitisyon finansyè, tankou Bank Nasyonal de Kredi, Bank Popilè Ayisyèn, Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès, Fon Devlopman Endistriyèl, se pou enstitisyon sa yo, yo egziste pou tout moun. Enstitisyon sa yo pa ka sou kontwòl yon seri de oligak kòwonpi k ap piye peyi a, k ap piye yo o detriman majorite popilasyon an. Ona pa la pou yon ti gwoup moun, mwen di l, e sa k pa vle tande l, mwen toujou di l m ap anfas yo. Jan nou rive koumanse fè sa ak lajan Lona k ap konstwi kay nan Dèlma pou pèp la. Se sa nou di e se li k pou fèt paske se pou sa moun ki te vote nou yo te vote nou. Yo pa t vote nou pou n al chita nan ti resepsyon, nan ti koulout ak yon seri de moun k ap peze Leta, k ap souse l depi digdantan. Yo te vote nou pou nou montre aklè ke majorite a ap soufri twòp. Moman an rive pou nou ba l sa ki pou li, pou nou ba li sa ki rezève pou li. Lè nou montre volonte nou pou nou fè enstitisyon sa yo sèvi majorite a, gen anpil moun ki fache. Men nou pa gen kont ak pèsonn. Nou pa gen pèsonn ke nou gen kont avèk yo. Nou gen kont avèk yon sistèm kote yon gwoup moun mete l kanpe, chak tan sistèm nan vini pou l kraze, yo rejenere l, paske yo gen kapasite pou sa, pou yo fè viktim tounen bouwo, pou yo fè bouwo tounen viktim. Yo gen kapasite pou yo fè moun k ap bay laverite tounen moun k ap bay manti, moun k ap bay manti tounen moun k ap bay laverite. Nou pa aji nonplis ak mechanste lè nou pran mezi pou n leve eskanp figi goud la, pou n diminye nivo enflasyon an ki fè jodi a pwodui premyè nesesite yo desann. Si gen sektè ki afekte pa mezi sa yo, Leta la pou tande yo, pou asiste yo. Men mwen vle pou tout moun konprann ke mezi sa yo bon pou majorite popilasyon an, sa vle di pou pitit pèp la. Nou pa gen kont ak pèsonn nonplis lè Leta deside pou l refòme sektè enèjetik la ki fè jodi a pri gaz la desann lè n ap aplike lwa mwa mas 1995 lan sou kesyon pwodui petwolye yo. Nou pa gen kont ak moun. Nou pa gen kont ak pèsonn. Paske Leta te konn pèdi chak mwa plis pase 2 milya goud nan finanse pwodui petwolye. Alòske Leta bezwen lajan pou l konstwi lekòl, lopital, sant sante, peye anplwaye, achte ekipman ak materyèl pou lapolis elatriye. Se vre, gen moun ki pa kontan, men pito ou menm ou pa kontan, men majorite a, li kontan. Mwen tande anpil plenyen. Gen de konpayi ki pa fè menm, m di kèk antrepriz ki pa fè menm kantite pwofi yo te konn fè. Men pa bliye, fòk gon jou, gon moun ki te vini pou l te di Abraram di sètase. Enben se.